So, kòman nou ye, kòman nou ye? M ap fè ti videyo sa kout, se pou m di nou, anpil bagay ka pase, anpil inosan ka mouri nan zafè tiye bandi sa. M konnen anpil moun Ayiti mechan, yo vòlè, yo vakabon, yo visye, yo tout bèt. Konprann? Pèp ayisyen an Ayiti, moun sa yo, anpil ladan yo, pou 2 gouden, y ap manje w, y ap fè yo tiye w. So, pou m tounen bak nan sa m di nou an, gen anpil danje nan afè bagay tire bandi. Anpil inosan pral mouri akoz nou gen yon pakèt polisye tèt pete. Mande m kibò nèg sa yo t al aprann polis. M pa kwè se te nan yon savann m te al chita pou nou al aprann polis. M panse se te nan yon akademi nou te al chita pou nou t al aprann polis. M pa kwè pou popilasyon an just di non men bandi epi nou just vide bal sou moun nan san n pa metrize moun nan pou n konnen èske se bandi moun sa ye vre. M gon jèn gason ki mouri la. Nèg la achte tè li. Yon ekip vòlè met tèt ansanm. Yo pran tè nèg la, yo vann li epi y al bati kay sou li. Jij, avoka, tout se malfektè an Ayiti. Tout se vòlè. Pa gon avoka ki serye an Ayiti, ni jij. Melanje avèk anpil nan popilasyon an, tout se vòlè. Imajine w, lè m di nou sa se ap gen anpil danje a, nèg la gen dwa nan pontafò la, epi li rele polis, li di polis men yon vòlè. Sa w tande a, polis la pap menm poze kesyon, se bal nan tèt ou. Men danje ki genyen an, men danje a. Anpil inosan pral mouri akoz polis yo pa gen bon enfòmasyon. Anpil inosan pral mouri nan kesyon tire bandi. Ou konprann? Bon, yon polisye, ou wè popilasyon an di w men vòlè, olye ou wè moun nan ap kouri, olye ou kouri dèyè l ou pran l, poze moun nan kesyon oswa pran moun nan al avè l nan komisarya, w ap poze l kesyon. Olye sa, se bal ou vide sou li, epi se yon inosan non tiye mesye. Epi se yon inosan non tiye. Damn man. Jan m di nou an pral gen anpil inosan k ap mouri akoz de jan popilasyon an ye an Ayiti. Jan m di nou ankò, yon moun gen dwa nan kont avèk yon nèg la, oswa yon nèg gen dwa pran fanm nèg la, li di w, li rele polis, li di polis men vòlè. Sa w tande a, polis vide bal sou ou. Se danje sa k genyen an Ayiti kounya la. Se danje sa k genyen an Ayiti kounya. Ou tande?